Hello, hello guys, kòman nou ye? Kòman nou ye bèl medam mwen yo? Mezanmi medam, mwen vini jodi a, mezanmi medam, eskize m la, se sou nou la m vin fè yon ti makiye medam. M oblije paske m te nan lari, rapid, rapid, m fè yon kouri vini rapid. M poko menm al fè anyen la, m di fò m vin fè yon ti pale ansanm avè nou bèl medam mwen yo. Nou konnen depi nou wè moun sa l pa lòt ke Ti Magali, tou limen tou plip plip. Depi m di tou plip plip nou gentan konn sa li ye deja medam. Pa bliye pa gen moun k ap voye zye sou nou. Mezanmi doulè yon fanm se pou tout fanm medam. E sa fè m vin pwofite fè ti pale ansanm avè nou. Depi nou wè Ti Magali nou gentan konn se konsèy m pote pou nou bèl medam mwen yo. Dènyèman la medam m t ap pale nou de bouboun nou, ki se yon pati ki trè enpòtan nan kò nou, ki menm plis ke enpòtan. Paske san bouboun pa gen maryaj, san bouboun pa gen kenbe relasyon. E sa fè m di depi bouboun nou pa bon, nou tonbe nan pwoblèm. Ebyen medam, Ti Magali avè nou tou limen tou plip plip vin pale ansanm avè nou medam. Lè n gon nèg nan men nou pou n kòman pou n jere nèg la. Depi w gen nèg ou nan men w medam, se yon travay, se yon djòb ou gen nan men w. Ou sipoze jere nèg ou la byen jere. Ban m di nou medam, lè w gon nèg nan men w, lè nèg la sòti l antre, se met ti dlo cho pou li, se fè ti masaj pou li, se retire bagay nan pye l. M pa byen konn si pye nèg la te gen mayas, sa pa gade m, bagay mwen pa gade m. Ou oblije pran swen pye nèg ou, pran tout kò nèg ou, tout se pou ou. Medam, lè n nan kay la avèk nèg la, fò n aprann met ti pannta, ti tanga, ti bagi, fè ti vire dwòl nan kay la, fè ti vire mal. Ou wè mwen, m gon nèg la, li ban m tout sa m gen bezwen. Li sòti, li pot ti pòm, li pot bouke flè, li pot ti janbon, li pot ti mèb, li pot tout bagay. Paske se yon gran lam de limena m ye, m konn kòman pou m jere nèg mwen. Non sèlman m jere devan m byen, e m jere nèg mwen byen tou. Ebyen medam, pou rezon sa, nou konnen se makrèl mwen, makrelis mwen nou ye, m vin ba nou zen an medam. Lè n gon nèg nan men nou, depi nèg la fè sa l sot travay, depi nan pòt la n gentan remake a kilè l ap vini, Retire kilòt sou nou, pandye l nan tèt pòt la. Fò nèg la pran sant kilòt la depi nan pòt la, waw, kèl pafen, kèl janbon fime. Sa vle di medam jere nèg nou, ti tèt nèg la pa kite l ale. Lè nèg la al travay di, nèg ap travay mason, nèg ap travay mekanisyen, ap leve blòk machin. Lè l vin nan kay la, w pa fon ti rale l, epi kou yo pran l nan men w, w ap kriye, hey, w ap gentan konn ka w, w ap fè makak. Kounye a la, nèg la e sèl pou ou, e sèl sou ou li gen je nan lari a. Medam, pou nèg nou pa ale, jere nèg nou. Ba nèg ou bon ti manje, ti ji bagay. W ap te fè w te Bon, m gen pou m fè yon lòt ribrik ankò pou m bay nou de bann nan. Dosye andirans lan kòman sa ye. Men anpil fwa nèg la, li ta ka gen andirans wi. E nou k koz li pa gen andirans wi. Vin pa gen anvi pou nou ankò. Humm, tèt chaje medam. Sa vle di jere ti tèt nèg nou, bay nèg nou love, bay nèg nou plezi medam. Nou gentan konnen Ti Magali ap toujou la vin ba nou ti tèt zen. Nenpòt ti bagay m gen m ap pase vin ba nou l. An menm tou mesye dam mwen yo, ti medam mwen yo sitou al ban m love la. Rantre sou Facebook la follow m, tape Ti Magali. Rantre sou YouTube la tape AKO Ti Magali. Rantre sou TikTok la tape Ti Magali 27. Ban m plezi a medam. Nou konnen fanm kore fanm pitit. Hey! Rele rele brèt. Fanm kore fanm medam. Jere nèg yo, lè nèg la nan men nou, nou pou jere, pa kite nèg la ale. Depi w kite yon nèg ale nan men w nan tan sa, yon salòp ou ye wi. Se yon djòb ou pèdi wi, se yon chèk ou pèdi, se yon viza ou pèdi wi. Nèg la se yon djòb li ye, jere ti tèt djòb la menm jan w te ka jere nèg la byen jere. Medam m pa rete, m pral fè yon ti woma pou nèg mwen an la mezanmi. Aswè a la m mele. Li te mande m lanbi men woma m ka fè m ap fè woma. Medam m ale m pa rete nou e zen an m te vin ba nou. Tchaw tchaw mwah bizou bèl medam mwen yo.